Baz la frèt anpil wi mesye. Ou konnen monchè, gen ou konnen depi nou pa wè granmoun nan nan baz la, kè nou pa kontan. Monchè tèt chaje baz, tèt chaje. Bagay malè papa. Bon bagay wi men. Ah monchè ou konnen nou koze nou papa. Nap gade nèg yo kap byen fèl. Mesye banm ba l respè a, mwen menm nan fòs la. Ah monchè. Ah mesye mesye bon. Mesye mesye. Mesye. Sa ka fèt Selon? Ou konnen papa. Ou konnen wi. Nou pa tande w menm. Ah, ti bwòdè sa avèk bagay kowonaviris sa k nan mouda nou. Chemiz Selon mesye ap koupe do zonbi. Selon, banm di w yon bagay. Ki kote w pase w vin la Selon? Monchè, nan ti kadyo m pase la. Monchè fò m bouche kadyo sa pou ou wi papa. Paske m pa ka konprann menn. Lòt jou, ou sonje bagay ki te pèdi a? Ah, se boul la. Mesye, pa ta mete m nan bagay vòlè. M gen yon poul ki gen kenpòt 27 ze la menn. Se pa 30. Sa nou di menm? Se pa 30 ze li ye. Aben mesye, m pa pase ladan l ankò. Kanpe, kanpe, kanpe. Fò nou fè sa nou fè. Kanpe la Selon. E, lòt jou, nou gen yon poul ki gen konbyen ze? 27 ze wi. 30 ze li ye. 30. N ap chache l nan kadyo nou pa wè l. Ebyen mesye, se ou menm ki vòlè ze a. Vòlè ki vòlè ze. Li gen yon chapo, yon chapo koulè sa menm. Yon chapo koulè sa, ou menm ki vòlè ze a. Koulè sa menm. Ki met yon bout pantalon blan. Se ou menm. Se ou menm menm Selon. Gade, n ap bouche kadyo, apati de jodi a pa janm pase la ankò non papa. Mesye nou pap janm kite vòlè. Ou kite vòlè ze. Yo, kote Jacques 6 fè la menm? Ki bagay Jacques 6 la pale m la? M tou grangou grangou mesye. Tounen pa fè dèyè ze ankò. Wap tounen pase pou nou bouche l pou pase l ankò. Vòlè ze. Vòlè ze. Vòlè, vòlè gaye nan peyi a. Vòlè pou peyi a. Gad on baz. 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 Gade on baz. Gade on baz. Gade jou jòdi. Gade on baz. Mesye. Kounya lè ki lè m se tou moun. Granmoun nan pale nou sa k pase menm? Mesye gade. Epi lè w chita chita sou tout moun la, ou pa chita sou mwen papa. Sa k pase? Sa k pase menm? Vin pale m, kòman bagay yo ye, kòman kowonaviris la fè moun. Mwen nou kontan vre. Nou kontan, nou kontan anpil, anpil. Men, gade, mande m kisa k fouye m bò isi a menm. Sa k fouye w isi a? M pa renmen konnen. Sa k fouye w la menm? Alò m tande avèti bay vòlè ze t ap parèt. Monchè. Entèl te vòlè ze, mwen koupab nan fout pi rèd. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Ou pa ta fout mwen fout pi rèd vòlè mwen. Oh, oh! A pa gen moun nan janm sou nou, mesye. Sa k pase w la? E nou poko wè anyen sa m pral konte nou an fout pi mal. Sa k pase? Gade. Di nou, di nou, di nou. Ou pa wè jan kowonviris la gen tout moun antrave anba grangou, tout moun bloke. Monchè w mèt di sa fò wi nèg pa m. M mèt di sa fò? Li fè tout moun bloke. Non se pa konsa non m mèt di w mèt di sa fò. Tonton, talè kite m pale ak tonton. Bon tonton, tonton, silans tonton, silans tonton. Wi, wi. Tonton. Tande. Men ou chèlbè anpil wi tonton. Wi. Mezanmi gade tonton pran bwòdè. Fwa sa se sispann resi. Mesye. Ok. Nou dwa di, nou dwa di m devan, nou dwa di m dèyè. Gade papa tonton m sexy. Gade, ban m di nou ti ka sou sa m vini an. Nou konn ki mizè madan Senfò gen m ap pase anlè a. Sa k pase menm? Si nou te ret anlè a, nèg kite nou te mouri. Oh, oh, kòman sa? M parèt yè maten. Lakay la pa gen manje, pa gen kafe. Pou m fè sa m pa kay madan Senfò, li di m konsa wi, pa gen kafe. Gade yon kout kouto m ba yon sitwayen. Alè nou menm, kisa nou t ap fè? Epi si l pa gen, si l pa gen. Si l pa gen tou senpleman sipoze nou t ap vire bouda nou, nou t ap prale. Mwen m t ap endispoze. Madan Senfò, men madan Senfò ka chich tou. Wè son nèg tankou li pa ka E pa ka chich, li pase de chich. Li pase de chich. Pou manje kay moun nou nan eta sa menm. W ap gade. Peyi a bloke. Mache yo ouvè wi. M pase ayè maten. Bay yon sak diri nan mache a. Sak pwa. Vyann. Bon nou pa menm non ma fè ti tomat atò. Paske kote gen anpil vyann, sitwayen pa gen pou l wè avèk enbesil. Se vyann ki pral rezoud tout pwoblèm. E son pa madan Senfò menm. Mwen menm. Pou kite chich. Oh, sa fini wi. Sa fini. M prale. M te nan syèl yè swa. Alèkile, m potko wè avèk Jezi. Bondye menm mwen t ap fè m kay. Bondye te yon mato, li t ap fè m kay an tòl. Ou konnen nonm sa ap fè yon travay, ou pa ka parèt bò kote l konsa, w ap fè kè l sote. Men, kounye a alèkile, se aswè a menm m prale. Wi, m pral mande Jezi. Pase bwa fè yo vini, bwa fè yo vini, lè fini yo pase anba bwa. Se jis yon enfòmasyon m mande nou. Men gade, ou pa t gon lòt ti fason te kab di l. Enben tonton souple pa montre yo kay a mwen ansyen fò non souple. Ou pa t gon lòt fason te ka di l. Pito nou te di l nou te vin nan bwa, alèkile, mwen menm t ap toujou vin nan bwa, men si w vin nan bwa, m vin nan bwa tou paske m ap viv, menm mesye yo la nan geto a vin nan bwa. Nan bwa nou pase ok, nan bwa nou pase. Nou pase nan bwa, se sa, nou pase nan bwa vre. Nou pase nan bwa. Men sèl bagay, madanm mwen pa pase anba bwa paske li menm, li pa moute machin nan moman, ni li pa pase pa bwa menm jan ansanm avè nou. Se nou menm ki pran bwa e nou pran nèt. Madanm nou konnen se anwo bwa li pase. Mezanmi! Afè bwa, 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 bwa sa a bat pou nou pa pase anba bwa ankò. Se pou ale, pa tounen isi ankò. Lè fini, yo swe wi ankò a. Yo pran bwa vre wi. Yo fout pran bwa vre wi. Rayi moun pou manje. Ou pa ap travay konsa, men nan gad dyòl soulye, ou pa di dyòl soulye an mabouya ap mouye mayi. Move bay. Wi medam. Wi medam, sa nou bezwen? Kiyès moun nou bezwen nou di? Madan Senfò. Oh oh. Madan Senfò. Kòman ou konnen Madan Senfò nou bezwen? Fò nou ta bay yon ti kòb la pou nou ta voye kay Madan Senfò. Mezanmi Ayiti nou sòti, nou pa. Nou sot Ayiti fò nou gen kòb nan valiz, nou gad gwosè valiz, valiz limena nou pote sot anba. Pa gen nan valiz. Pa gen anyen. Men chak moun. Kay Madan Senfò. Antoulèka, kòm nou bezwen kay Madan Senfò. Nou te sipoze gentan di. Pastè pale. E mal pale nou mal pale. Bon fason pou nou te ka di bagay la. Gade, bon m di nou, apati de jodi a nou tou pran leson la. Lè w parèt, ou pral mande yon moun enfòmasyon. Premyeman, kisa w fè? Ou salye moun nan. Ou gentan gen plan ki fason w pral pale avèk moun nan, èske l ap rete moun nan byen? Men nou te salye nou. Men pa bliye nou di nou. Ok, dakò, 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 dakò. Wi, se la nou pase. Ok, ok. Antouka, e lakay madan Senfò ye? Se lakay madan Senfò te ye, lè fini n ap fè m pale sa la. A men se pa fòt mwen non. N ap avèk nou la jodi a, bann frekan. N ap aprann pale avèk moun. N ap aprann pale avèk moun. Mesye, mwen pa pale mande mwen mare, tande mesye. Mwen mare. Nou kraze baz la mesye, nou kraze baz la. Dakò. Yeah, yeah.